Yo voye achte yon bagay. Kisa yo di m achte? Yo di m achte yon malta. Malta sa poukisa? Kounye a, lè m rive, m di yo konsa, pou yo ban m goute ji a anvan m achte towo a. Monchè, se tonèl plezi. M di w sa k pase, frè m. Ebyen bon, se ou k ap esplike m, men esplike m. 2023 pou rantre 2024 la, la bòs la, pandan m ap desann anba, bò ka toutwa m lan. Pandan w ap di sa, m te gwo linèt la wi. Enben sa a fèk gade w. M ap desann rive bò. Ah, kite m pale, monchè. Non, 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 fò m kite w pale. M ap desann anba bò kot toutwa m lan. Ou di tonton mouri? Tonton mouri. Oh my God. E kisa ki, youn nan ki mouri? M pa gen pyès moun ki mouri, men pito tonton m lan te mouri. M konn se tonton m lan m wè, yo fouye yon tou. Ay tout yon sèkèy. Yo met tonton l anndan. Yo met tonton m lan anndan. Men m gade men tonton m lan fas an m, men tonton m lan pale anndan tou a nan sèkèy la. Epi yo tere l. Tankou, esplike m, esplike m, èske se nan dòmi ou te ye ou wè sa? Se pa nan dòmi. Nan je klè. M gade m wè tonton m, tonton m pa mouri men li mouri. Epi m wè yo mete l nan sèkèy la, yo fouye tou. Yo rantre l nan tou a, yo tere l. Tonton m lan kanpe anfas m, l ap pale ansanm avè m. Tonton m lan menm ban m manje, m manje. Se. Li ka fèt, sa ka fèt, sa ka fèt, sa ka fèt. Ah monchè, bon ou wè m ka fè manti? Yo, si m di yon bagay ou p ap kwè. M pa ka kwè, si m ta kwè sa w pral di. Oh my God. Ah, ou konnen. Non, ou pa ka di konsa ou p ap kwè. Pale m, pale m, pale m pi rapid, kè m cho. Ok, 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 ok. Chè, e lòt jou m dòmi men. Chè, m dòmi, m dòmi, m dòmi lwen. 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 Mwen pa konn kote w ye non. M pa konn kote m ye. Se mwen k ap esplike w. Ou pa ka di m sa m pa konn kote m ye. E lè m rive nan dòmi an menm. Ki bò m wè m ye? Ozetazini. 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 Kounye a, kòman nou fè nan dòmi? Lè m rive nan dòmi an, mwen se kounye a la sa m gen m fè? M gentan kouri. Al rele tout fanmi an. M pran tout pakèt rad an. M tou rete nèt. Ou tou, pandan se tan ou ta nan dòmi ou te ye? Kounye a la, sa w konnen ki pase? M pa t konnen non, m pa t. Se lè ke m reveye, lè m gade m wè se nou, tankou nan yon ti fèt nou ye, yo separe manje a, yo pa ban m, mwen m ap pran. Woy! Ah non. M tankou se nan fèt ou ye, yo se pa. Mwen kounye a m kontan di m USA sa, yo pa sa wa fil mwen m USA, nòmal mwen USA. Non monchè. Kounye a m gentan di konsa swa demen si m pral dòmi USA, m wè si m ka leve, m ka tou al leve Lafrans pou m di kounye a m tou bagay. Sa pa ka fèt. Se lè ke m lè. Wi, jan m di w la. M panse di konsa demen si m pral dòmi. Se mwen ki pile kaka wi. Ah bon? Atè a sal vre wi nèg. Li pa manje non. Mwen koupe non. Li pa manje non. M kapab wi, ok. Se sa m t ap di la. M dòmi, m wè se E poutan nan dòmi ou wè w leve ou wè se poutan se yon fèt ki t ap fèt, manje a separe w. Manje a separe a. Yo! Si m di w yon dènye ti erè k rive m ankò. Ban m dènye erè a. Lè m rive, lè m wè se nan festen an, m rive nan festen an, kounye a m wè se mwen yo voye achte yon bagay. Monchè. Kisa yo di m achte? Yo di m achte yon malta. Malta sa poukisa? Kounye a lè m rive, m di yo konsa, pou yo ban m goute ji a anvan m achte towo a. Monchè, se tonèl plezi frè m. Men m poko fin esplike w. Kisa w ap di? Kounye a la. Lè m wè yo poko ka ban m towo a. E kounye a, lè m voye jan m di konsa. Towo sa menm, towo kisa? Pale, m ap tande w. M ap pale ou di, lè. Chet, men ou menm ou pa konprann sa w ap di a. Kisa? Zanman m, se tonèl plezi, se tonèl plezi m te la. Kisa m t ap di ankò? M tande w t ap pale de towo, m pa konn si towo bèf. Se tonèl plezi m te la ansanm avè w, m byen kontan blag sa w ban m lan la. Mwen m ale tande frè m. Ah, monchè, w ah, monchè. M ale monchè. Kilè w m ale, m ale. M kite w. Shit, mesye, n ap bay blag ansanm avè mesye men. Nèg la leve la. M pa ka rete la.